Bonjou e bonswa, e zanmi entènòt, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo a. Jodi a la nou prezan sou kanal Rivyè Masak la, kote ke nou wè nou gen anpil moun ki gentan ap travay la, travay la gentan demare la pou maten an la. Alò, nou gen pou nou fè ti pale ansanm avèk yo, pou nou ka konnen kòman sitiyasyon an ye pou yo, yo menm k ap travay la, kòman bagay la ye pou yo. Antouka, n ap fè ti mache pandan nou menm n ap avanse pou nou ka fè ti pale ansanm avèk yo. Pa bliye w sou platfòm pa w la ki se Ti Michel Info, pa bliye pataje, abòne, kite yon like, kite yon kòmantè, jis pou ka di nou kisa w panse de travay k ap fèt nan rivyè Masak la. Ok. Yo travay pi di ke gason. Se pa tout gason non. Paske w ap gade lè m ap pale, m toujou pale, moun yo ap mande poukisa m pa mete plizyè moun. Ou wè m chwazi pafwa m mete 3 medam, m mete 4 medam. Medam sa yo m mete a, se de medam ki kalifye pou travay la. E kèlkeswa sa m bezwen, sa m mande yo a, y ap ban mwen nan travay la. Kèlkeswa kote travay la ye, m pa ka kite medam sa yo atè, sitou pou sila. Monchè, men konpliman. E n ap mande tou, medam yo ki sou chantye a tou y ap travay, pou moun yo fè yon ti rega sou yo. Paske medam yo se yon fanm vanyant e yo konn travay. E sitou n ap gade se pa tout fanm ayisyèn non ki t ap renmen ebyen wè l pami yon gason k ap fè yon travay gason ta dwe ap fè se li menm epi ap fè e pa tout fi non fòmann ki t ap janm vle wè yo ap fè travay di. Kòman w pran sa menm? Paske ou konnen fi pa renmen fè gwo travay e lè w wè yo menm yo akonpanye w nan travay sila, yo nan solèy cho a, se kòmsi se yon san gason yo gen. Wi, m te gentan di sa. Sa vle di ke medam yo yo menm. Medam yo menm, yo pa janm pa nan mitan m, yo pa janm pa nan mitan m menm. Ou konprann? Mwen menm, e mwen menm tou, mwen menm tou m pa ka pa, m pa ka pa mete yo nan mitan m paske se yo ki anime ekip la. Ou konprann? Lè yon ekip ap travay, li gen sèlman gason sèlman, sa vle di l yon ti jan, ekip la yon ti jan vin pi lan. Men lè l gen 2 grenn fi nan mitan nou, n ap bay blag antre nou, bay blag antre nou, lè sa nou ale pi rapid toujou. W ap gade la a, ekip sa pa janm pa gen dyalòg, pa janm pa gen kè kontan. Paske nou tout se yon sèl nou ye. E fòmann yo toujou di e depi gon travay serye k ap fèt ou mete fi ladann e li tou gate yon fwa fòmann èske se vre? E se pa vre, se pa vre, se pa vre, se pa vre. Chak moun gen panse pa yo. Sa ka rive gen moun ou mete l se jwèt li vin fè men gen moun nan depi ou mete l li pran responsablite l an chaj. Sa l vin fè a se li k bay tèt li pou l fè l, li oblije fè l pou l ale. Yo p ap tade ladan l. Men gen moun tou ou mete l se chita l vin chita e moun ki vin chita mwen menm tou depi w se yon moun se parese w ye mwen m p ap travay avè w. Sa se klè. Paske depi ou pa nan gou m pou m travay ansanm avè w, w ap koumanse travay m ap kanpe w, m ap di w mèt kanpe. M ap mete moun ki nan gou m nan, m travay m avanse ansanm avè l. E se sa k fè gen anpil moun k ap di poukisa nou pa mete plizyè moun nan travay la? Se pou rezon sa a nou pa mete plizyè moun. Travay la li gen danje ladan l. Moun nan pa konnen li vin ladan l li k ap voye yon wòch, li nan fil la l ap voye wòch la, pandan l ap voye wòch la epi yon wòch pran l, li kase yon grenn dan l, oubyen l kase yon zong, yon zong, yon dwèt pye l. Tout sa se pwoblèm. E pa gen yon lajan k disponib la pou moun nan kouri rive lopital. Nou oblije chache moun ki kalifye, moun ki konn travay la, nou mete l nan travay la pou n kapab avanse. pou nou pa bay tèt nou pwoblèm. Enhen fòmann, e nou te wè e pati gabyon sa te kraze nèt e lè nan gade la nou wè e ou gentan fè tout sa ou te gen pou te fè ladann e nou wè la ankò ou avanse avèk travay la rapid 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 e mwen menm m sezi fòmann. Èske ou ka di moun yo nan konbyen jou ou fè tout travay sa? Monchè, nou apèn gen 3 jou edmi. 3 jou edmi, sa fè nou 3 jou edmi. Premye jou a nou te derape, nan inè nou te kòmanse, midi a linè nou te kòmanse mete wòch. Kidonk, ou wè nou pa fè yon jou entèl, si nou te fè jou entèl nou t ap pi devan. E se sitou si te gen wout kote pou kamyon travèse vin mete wòch la bò isit, se pa t pèl la ki t ap travèse fè va e vyen vin pran wòch la mennen ba nou, nou t ap pi devan toujou. Nou toujou di sa, ekip sa se yon ekip ki brile anpil. E afè nou pa pran moun ki payaya ladann, parese nou pa pran. Paske depi w gen 112, ou pa ka nan ekip la. Mwen menm m p ap tolere w, e ni medam yo tou yo p ap tolere w chita. Paske lè w chita tou ou pral ba yo sanmò. Ou pral fè yo anvi chita. Anvi chita. Kidonk, nou travay avèk moun ki brèf nan travay nou. E menm nan poze blòk tou, m ap poze blòk tou, ou wè, kote m ap travay la la, y ap rele m. Pou m al poze blòk. Sa vle di mwen menm m pa yon moun ki gen 112 nan travay. Se sa k fè, lè m ap fè travay mwen, m chache moun ki kalifye pou m mete nan travay mwen. W ap gade pwen travay sa la ki te andedomaje a. Se yon, pito w fè 1000 travay de nèf, ou pa fè, ou pa debouye pou fè reparasyon. Pase anpil tan pou ap retire wòch nan tè, pou ap bagay, ou ka blese, ou ka gen tout pwoblèm. E m lanse mesaj la avèk fanatik yo deja, silvouplè ankò. San sizo a nou pa ka, nou pa kapab fini. Wè nou rete yon ti bagay pou nou deboure la. San sizo a nou pa ka travay. Nou bezwen 3 mwayèn sizo pou nou ka koupe fil gabyon yo. Sa nou gen la a, li gate. Fòmann. Toujou se efò n ap fè. E pataje ide a avèk moun yo, e sitou konnen e moun k ap viv nan onzyèm depatman yo ki se dyaspora, e yo toujou vle wè lakay yo bèl. E travay sa k ap fèt la la, m kapab di w se pa pou ou, se pa pou pitit ou, men se pou popilasyon an. E nou pa an mezi e pou n achte siwo a ann atandan, paske e si w pataje ide a avèk yo, paske y ap konprann e y ap ede w tou. M ap pataje ide a avèk nou fanatik yo. Silvouplè, yon bagay nou nesesite anpil e nou bezwen l. San li nou pa kapab avanse. W ap gade jounen jodi a nou pa t ap monte chantye nou, men lè n reflechi tèt nou, nou pral atake yon tan pluvieux. Nou pa vle pou dlo a ba nou pwoblèm, nou oblije moute vin fè preparasyon sou chantye a. Kidonk nou bezwen tèmine bout travay sa. E nou gen pwoblèm, bon si nou jwenn 2 sizo, l ap enpòtan. Men se pa gwo gwo yo non, 2 mwayèn. Kote lòt sizo a? Li pa la, li Florida. 2 mwayèn nou bezwen pou n kapab koupe gabyon yo lè n ap avanse avèk travay la. Sa nou te gen la, nou te, se sa, se avèk nou menm ki te achte sa a. Nou sou, nou kwè nou sou 2 la, li gate. Kidonk nou pa kapab avanse. W ap gade rès travay la la, men nou bloke la poutèt sizo nou pa ka, nou pa ka avanse ansanm avè l. Silvouplè, si nou te ka fè yon jès ansanm avè m, li te kab bon pou mwen menm pou m kapab achte sizo a. Ok, se vrèman enpòtan fòmann. Ebyen, jodi a la, avan nou travèse e pou nou fè ti pale avèk medam yo, paske nou wè se de fanm vanyan e ki la, ou kapab di moun yo kòman travay la ye jodi a la e ki bezwen travay la genyen. Jodi a nou nan faz, yè nou te fin plen sa yo, jodi a nou nan faz n ap nivle, kidonk n ap voye yo a nivo. E pou nou tapa yo, pou nou mete tab sou yo, kouvèti, pou nou kapab koud yo, epi pou nou plase gabyon. Imedyatman si pèl la vini, kounye a n ap fè kantite sa n kapab fè, epi nou deja gen tadyèl ki prepare anlè, e pou moun yo travay. Demen si Bondye vle, e m ap kite yon ekip anlè, epi yon ekip ap anba, n ap kontinye avèk rès li la. E travay la ap kontinye. N ap kontinye. Ok, n ap pase pran medam yo, nou salye w antanke yon moun, ebyen, ki a fòmann nan, k ap travay kif kif, e kòman w wè travay la? Bèl travay la ki koz travay la rive lwen, rive tout kote nan lemond antye. Salitasyon nou an premye. Konsa m ap salye tout lòt fanatik k ap gade m la maten an. Sa depan de lè n ap gade m, bonjou, bonswa. M santi m fyè. Lè m lakay la, m toujou ap veye paske premye travay sa a, premye fi k demare nan travay gabyon se mwen menm. Se ou menm? Mwen menm. Ki te premye? Premye fi nan gabyon. Apre sa, gon lòt gwo bout dam ki te vini, te la yè wi, pa vini jodi a. M toujou ap veye, men pandan nou nan travay la, nou te fè yon gwoup. Pandan nou fè gwoup la, pandan travay la fin kanpe, m toujou ap veye moman fòmann nan ap lage yon mesaj di travay la reprann. Paske mwen m travay sa, wè lè m nan travay la, m tèlman santi m wo, m tèlman santi m gwo, tèlman m renmen travay sa. E si m pa t patisipe nan travay sa, m t ap gen yon gwo, gwo, gwo pwoblèm. Lè travay la fèk kòmanse, m te toujou konn vini chak jou. M vin gade. M konn vin la depi a 9 è. I 8 è di swa m poko ale lakay la. W ap gade travay la. Tèlman m renmen travay la, men epòk sa a, m pa t twò alèz, m te fèk sot lopital, m t ap pran medikaman, m pa t ka vin travay. M ap di, Jezi, fè m gentan fin bwè konkonm yo pou m vin, paske te gen lòt de medam yo ki te la, sa k te mouri a epi on lòt. La, w ap pale de Milouri. Milouri, enhen. M wè de moun sa yo ap travay, m anvi travay, men m fè H. pylori, doktè te di m fò m pran ti poz, m pa ka leve twòp pwa lou. Kounye a m di Bondye fè m gentan fin bwè medikaman. Epi mwen m fin bwè medikaman, epi yon jou m vini la, epi m wè fòmann nan, men m te travay ansanm avè l deja. Nan travay ki te fèt anlè a sou Mateli. Kounye a la, epi m di Osnèl, depi gen grabyon, n ap pull up la wi. Epi li di, se travay lakay m, depi gen grabyon, depi yo rele nou, n ap la. Epi vrèman vre, yon jou m kouche lakay la 5 è. Epi telefòn nan m sone. M di, o, kiyès ki rele m nan lè sa, Bondye? Paske m pa konn gen apèl nan lè sa. E lè m gade, m wè li menm ki rele m. Epi li di m, n ap pase jodi a wi. Yo di ap gen grabyon. Epi nan pita ankò, gon lòt fòmann ankò, lè bò 6 è, li rele m ankò. Li di m, fò m fè yon pase. Epi vrèman vre, epi m tou leve, m benyen, epi m met rad sou mwen, epi m vini. Vini, nou vini, nou pa travay menm jou. Apre sa, nan demen, epi yo di, men sa pou nou fè, men sa pou nou fè. Tèlman santi m fyè. Epi tou, m ap gade, pou m pa ta patisipe nan travay sa a. M ap gade moun ki pa la ap kontribye nan travay la, menm lè yo voye kòb, men mwen pou mwen m la, m pa ta kapab. Sa vle di mwen m pa gen kòb pou m bay, men mwen sa m ka fè a, m fè. Chak grenn wòch m mete nan grabyon an, m mete nan non yon fi ki pa la, ki pa prezan. Se konsa m toujou fè sa. M santi m kontan. Epi tout kò m santi bon. E sa w ka di moun yo, sa sa vle di lè w di a chak grenn wòch ou mete nan gabion an, ou mete l sou non yon fi ki pa la. Ki pa la. Sa vle di ki pa Ayiti, men k ap gade travay la. Tout medam santi bon k ap gade travay la, tout sa k pa la, kit se Ayiti, kit se aletranje, tout fanm k ap gade travay la, m mete yon grenn wòch nan non nou. Tout fanm santi bon. Ok, m panse mesaj la pase e nou vrèman felisite w tou paske e nou wè ou travay kon gason. E nou salye w madam. E kòman w santi w jodi a lè w wè ou menm ki fè pati moun k ap travay pou kapab ebyen fè revolisyon lakay ou? Mwen salye w an premyèman, e mwen salye fanatik yo. E m santi m kontan paske m fè pati de travay sa a, paske travay la se pa yon travay pou 2 jou, pou jodi, pou yon jou, se pou tout tan. M santi m fyè m ap travay nan peyi m. Ok, e nou vrèman kontan fè ti pale avè w. Ok, mèsi.